Bondye beni nou. N ap koute chan nou chante ansanm avè m, nimewo 6, Pi lwen Fon Lesperans, ki di, Senyè, anyen m pa ka ba ou, sèl yon kè ki bouke soufri, e san ou mwen pa kab geri. Rezèy mwen devan ou. Senyè, anyen m pa ka ba ou, sèl yon kè ki bouke soufri, e san ou mwen pa ka geri. Mizè mwen devan ou, pran mwen jan ou wè m la, Senyè. San fòs e san soutyen, jan ou wè m la, jan ou wè m la. O Jezi gran frè mwen. Malgre eta nou, Seyè Dye, m ap nan men w, pa kite tout kout dèyè kòman nou adrese a wè m apremidi a, Seyè. Apremidi a, Bondye, nou di mèsi vrèman pou sa ke nou te fè isi prezan, Seyè. Nou di mèsi vrèman, vrèman, Pè Dye, pou moman ke nou te pase, Seyè Dye, apremidi a, Seyè. Men sèvitè w ki pa kanpe, Seyè Dye. M ap mande w, Pè Dye, ou avèk, Seyè. Jezi, mwen te pwomèt ou pou m swiv ou jouk lafen. Ou dekouvri mwen toutan, Mèt mwen e zanmi mwen. Mwen pa pè sa k ap rive lè ou rete toupre. Chers frères et sœurs, amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Amen. Proverbes chapitre 22, le verset 6. Instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, il ne se détournera pas. Parole du Seigneur. Asseyez-vous. Sijè mesaj nou maten an se Comment instruisez-vous vos enfants? M ta renmen ou gade moun ki bò kote w la, gade zanmi w ki bò kote w la, ba l lamen pou w poze l kesyon sa a, Kijan ou enstwi timoun ou yo? Fè sa. Gade moun ki bò kote w la, souri ba li, epi poze l kesyon sa a, Kijan w enstwi timoun ou? M pa tande, ki bagay nou poko fè la? Kòman w enstwi timoun ou yo? Redi sa ankò, souri ba li, nou souke men gade moun ki lòt bò a. Ba l lamen, mande l, Kòman w enstwi timoun ou yo? Amèn. Labib, li ban nou yon enperatif pou nou kapab vrèman enstwi timoun ke l ban nou yo. Pa bliye ke pitit ke Bondye ba ou se yon kado ki vini, ki soti bò kote Bondye. E sa k fè Bondye ban nou yon lòd pou nou enstwi timoun nou yo. Ebyen, Bondye pral poze w kesyon de timoun ke l ba ou yo. Pa fè Bondye avè w legliz. Aprè n fin tande bèl pawòl sa ke Dye voye ban nou, n ap fèmen zye nou pou nou priye Bondye. Adorable Père Céleste, Papa nou ki nan syèl la, nou enfiniman remèsye w pou sa w ye, pou sa w fè nan lavi nou. E nou deklare, si jodi a lemonn poko fini, se paske gen kèk fanmi k ap kenbe toujou. Se paske gen kèk timoun k ap ki respekte granmoun toujou. Men Senyè, nou remèsye w paske w gen kèk fanmi ke ki rete ou ki kenbe nan prezans ou toujou. Men nou bezwen lòt fanmi yo. Nou bezwen gen yon lòt kè pou ke sosyete nou kab rejenere. Beni chaken de nou menm, beni tout ki te la. Pandan nou prale gaye fwaye nou, pèmèt ke Sentespri w kapab avèk nou. E konsa nou va vrèman mache selon prensip diven, e lè sa a, sosyete nou an va kapab renouvle, nou va gen yon lòt sosyete, ebyen nan peyi nou va gen yon lòt peyi. Nou va retounen pou vin ba w glwa. Tanpri Senyè, se kri kè nou, nou mete devan w. Se kòman nou priye, nou pa priye paske nou bon, men nou priye konsa o non de Jezi ki viv e ki rèy o syèk dè syèk. Maintenant nous recevons la paix, la grâce, la douce communion intime du bon Esprit Saint, garde à nos cœurs et nos pensées, dès à présent et pour toujours.